Ok. Ok. Sa a, ou klike li. Men non, kenbe li, kenbe li pa devan la sou li pou l pa sekwe. Ok. Ok, la mwen avèk Ti Boule nou pral pale. Ok. E sa a se Ti Boule, nou te mande m pou m te fè videyo e pou nou te kapab kwè. Ti Boule se vre. Ok, Ti Boule bonswa, kòman w ye? Pale pi fò. Pa pi mal non. Ok. E mwen kontan vin wè w aprèmidi a. Mwen menm tou wi. Yes. Gen yon pakèt zanmi ka ki pral gade w sou entènèt la, ki pral kòmante w lè m voye, ki pral swiv sa. Wi. E Ti Boule. Churchill. Nan ki rezon, ki kote w te abite e ki bò w t ap viv lè sa avan sitiyasyon an te pase? Non, avan sitiyasyon an te pase a, m t ap viv Fondènèg. Ok. Men ki bò sa pase w? Sa pase mwen dèyè ka manman m nan, pi ho ka manman m nan. Ok. Ki rezon ki. Pi ho ka bebe a. Ok. Ki rezon ki fè, kiyès moun ki te fè w sa? Èske w te yon moun ki te mouri? Kòman w te fè konnen w te mouri? Èske se, kòm m kapab di sa, men ki rezon ki fè yon moun te fè w yon jan de bagay konsa? Non, m konnen wi. Ou konnen. Ou ka ban m ti, yon ti, yon ti, ou ka ban m ti eksplikasyon sou sa k te pase w la? Men, sa k te pase m nan, yon bagay manmzèl te di m pote pou li, m pa t pote l. Lè a moto a te vin chaje, m pa t gentan pote li. Ok. Men ban m etire chèz la. N ap fè yon ti kanpe pou moun kapab wè w. Zanmi yo kapab wè w ansanm. Ok, ou mèt rete la wi. Ay Ti Boule, l pi wo pase m, se yon rasi. E kiyès moun menm ki te touye w? Ki rezon ki fè l touye w e kijan l rele? Yon fi yo rele Aline. Wè, ki bò Aline sa rete, kisa l konn fè? Man yon machann kasav li ye. Li konn achte manyòk al revann pou fè kasav. Li te di m pou m te pote l pou li, m pa t pot sak manyòk amè a pou li. Depi lè a, depi lè a, li kontraye lavi m. Ok, li kontraye lavi w. Men, e, konbyen tan sa te gen? Sa prale 1 an pase. Plis ke 1 an. Konbyen ane Ti Boule te genyen sa te pase l? Konbyen ane sa pase? 5 an 5 mwa. 5 an 5 mwa sa pase Ti Boule kote ke yon machann kasav ki rele Aline. Aline ki tiye l. Ki bò Aline sa abite menm? Nan zòn, li rete pi ho ka manman m nan. E manman w lan ki bò l nan zòn nan? Ki jan rele non zòn nan? E non zòn nan, non zòn manman m rete, m bliye wi. Solon. A nan zòn sa rele Solon? Wi, Solon. Wè, lè yo te fin tiye w, yo te di yo te fin tiye w, mèt, mete kamera plis sou li. Lè yo di yo te fin tiye w, epi, konbyen moun ki te mennen w? 5 moun. Men pou lapèn, men gen, men m pa konn moun yo ditou ki te mennen m nan. Ok. Men lè yo rive, ki bò yo te mete w? Zòn Miragwàn. Men zòn nan, men m pa konn non zòn nan dirèkteman non. Wi, nan kisa, nan kisa yo te mete w, men kisa w t ap fè? No, m te konn vann diri ak yon patnè nan yon boutik. Ok, ok. Men yon patnè, patnè a se li ki mèt boutik la. Èske se vann yo te vann ou bay moun sa a pou te travay avè l? Wi. Ok. Men èske se yon sèl kote, egzakteman, kisa k gen nan boutik la konsa? Kisa yo fè nan boutik la konsa? Non, diri, farin, ble, tout kalte sik, an gwo, an detay, pa sa ke yo vann ladan l. Wi, ou menm, kisa w te fè ladan l ou menm? Mwen, m t ap sèvi ak moun nan. Yo te konn ba w pote chay, tou sa? Non, pa tèlman pote chay tèlman, non. Ah, ok. Men èske yo konn pran w kòmsi deplase w yon lòt kote, al travay yon lòt kote? Non. Moun ou konnen lè l pa la e mwen pou tout bagay, estewò e wòt, tout bagay. Ok, ok, ok. Men, kòman yo te fè jwenn ou? Non, yo te jwenn mwen. Moun ki te jwenn ou an te konèt li? Kijan yo te fè jwenn ou? Ou ka esplike m li? Tison, Osnel. Ok. A yon lòt patnè yo te rele Dimansiye. Ok, ok, ki te lòt bò a egal, li te jwenn ou. Yo, nèg yo pote w, e pa vre? Wi. Ah, yo konnen. Men, ou menm, kisa w ta renmen fè avèk vi sa a ke w genyen an? Se Bondye ki fè w genyen vi sa a. Alò, m ta, oubyen ki ta pou ta renmen ban m vi a. Bondye, m ta pou tounen mande lapè pou ban m tounen vi a ankò, ke jan l ban m vi a. Ok. M panse pral gen yon pakèt zanmi ki pral tande w la e ki pral wè w, ki pral kòmante, ki pral pale avèk mwen sou videyo sa. E tout sa m ta renmen pale, e Ti Boule, e antanke jèn gason, e ki yon moun ki ta gen yon pitit, ki ta gen yon, ki gen yon pitit ki yon moun tiye l nan eta sa, li detwi lavi l, epi apre sa, e konsa, men m panse ke pou nou menm kòman sosyete sa ta reyaji, e kòm pa gen yon gouvènman nan yon peyi ki ta kapab defann tout moun yo, majorite, bon, yo se. Gouvènman ta vin defann nan, dekwa e ta pou defann bagay tou. Ou pa gen gouvènman tou. Wè. Alò, Ti Boule la, yo ta sipoze ede Ti Boule pran swen li, ba l manje, fanmi lan pa twò genyen. Si ta gen kèlke moun ki ta kapab ede li, e pou l te kapab rekeyi lavi li, lavi sa l ta bezwen. Men m kwè Jezi Kris kapab ba l tout lavi l. M kwè Jezi Kris kapab fè sa pou li. Wè. Jezi Kris ka fè sa. Tande sa m pral di. Gen moun ki mouri yo mennen l kote prèt pou prèt chante m pa konnen kisa sou li. Moun sa fou nan lari. Moun sa pa gen lavi. Men m kwè si Ti Boule la konsa, l ap reponn mwen tout kesyon sa yo pandan m ap pale avè l la, e Jezi k pèmèt li la. E Jezi k repare l. Sa m ap di pou tout moun sa yo ki ap tande mwen, e ti zanmi sa yo ki la, e dyab pa zanmi moun. Se sèl Jezi k pa twonpe moun. Lòske yon moun ap sèvi Bondye, Bondye renmen w. Gen moun yo di yo bay yo pou yo pa touye l, y al lage nanm ni nan pwason. Menm dyab sa k te bay e pouvwa pou te fè sa, se menm dyab la k di ou vle, èske ou vle tiye moun sa? Ebyen m ap voye w al nan yon pwason, w ap jwenn li. E sa k fè dyab, vodou, se pa bagay pou jan moun ta dwe ladan l. Paske nan vodou li fè pwòp jistis li, li detwi moun, pandan l fin detwi moun, se pwòp moun ki anndan k ap travay, swa nan gouvènman, nan tout bagay y ap sèvi l, yo p ap janm rann moun sa jistis. Ti Boule ta dwe jwenn jistis. Li ta dwe jwenn jistis, fanmi li, yo ta dwe pran swen l, yo ta dwe okipe l, yo ta dwe ba l manje, yo ta dwe okipe l nòmalman, epi, kòman m kapab di sa, dedomaje Ti Boule. Ti Boule ta dwe dedomaje. Pastè, eskize m, èske li genyen konprann ke moun ki fè l la, li Moun ki fè l la, li sot di li, e an tout moun sa yo ki te fè w istwa sa yo, èske pa gen, ou te di m te gen yon moun ke ki te pati. Moun sa ki te pati ki te al New York la, èske se nan magazen an l te ye oubyen nan boutik la l te ye? Wi, nan magazen an l te ye. Kilès li te ye nan magazen an? Yon patnè li te ye, Jocelyn. Jocelyn? Jocelyn sa ki jan l rele? Ki siyati li? Charles. Charles? Jocelyn Charles. Sa Jocelyn Charles sa te konn fè, sa l ye pou mèt magazen? Non, e li te mèt magazen an, wi. Ah, Jocelyn sa. Enben, Jocelyn avèk Jocelyn Charles ou t ap sèvi? Men ki bò Jocelyn Charles sa ye? Non, lòt bò. Ah, lòt bò. Men èske w ka di m egzakteman pou nou fini nan dènye mo, ki kote magazen sa a ye oubyen boutik sa a ye? Solon li ye. Ou sonje ti zòn nan? Yo fè tout sa deja. Sa vle di, tout zanmi sa yo ki pral kòmante a, sa m pral ba yo pral kòmante. Men si ta gen yon moun ki pral kòmante videyo sa, e li ta enpòtan si tout fwa ke moun sa ou te rele Ti Boule lan telefòn, ou fè yon jès avè l, ou ta ede l, jis pou misye manje, si l ta bezwen abiye, li ta abiye. Si ta gen yon nimewo telefòn, ou ka rele l. Mwen, m p ap bay nimewo telefòn pa m, m ta renmen bay nimewo telefòn Ti Boule. Ti Boule pa gen moun ki gen nimewo telefòn li? E pastè, eskize m, se moun bò isi a li ye? E moun Tresilyen yo. Si yon moun ki wè videyo a, ou ta renmen ede Ti Boule, ou ta renmen ede l, mwen se Evanjelis Rodelin Dorvilis, yo rele m pastè. Moun ki ale, m ap dirije legliz. E nimewo telefòn se 6 27 46 44, 36 27 46 44, 32 05 20 36. Sa vle di Ti Boule, m renmen Ti Boule. Ti Boule, ou pa ta renmen asepte Jezi Kris? Wi. Pastè, kilès ki fè cheve mouche? M pa konn kiyès ki fè cheve l. Non, nèg patnè anba te fè l mwen. M ta renmen. Moun sa pa sanble zonbi non. Hein? Non. E sa m ap di w Gaspard. Misye se yon Bondye k fè sa. Wi nonm sa ki fè sa. Misye e Bondye k fè sa. Wan, e Bondye k fè sa. Pa gen okenn prèt yo mennen anpil moun ki lakay li janm sòti byen. Anpil moun ki fou nan lari, yo te jwenn yo, yo mennen kote prèt chante bagay pa janm sòti byen. E pa vre yo pa sòti byen. Si misye konsa e pa moun ki fè l konsa e Bondye k mete misye lavi. Ba misye lavi. E Bondye k fè misye la. E sa k fè li ta enpòtan yo ta remèt Jezi Kris lavi l. Si yo remèt Jezi Kris lavi l, si nanm ni rès e gen kote ke yo kidnape nanm ni, yo mare l avèk lapriyè tout chenn ka kase. Enben nonm la tout nanm ni wi. Wè. Non, li pa fin twò bay. Wè. Sa vle di gen mistik bay mistik kapab toujou kenbe misye e ap batay avèk li. Wè pou l ta kapab e nòmal. Men Jezi kapab. Se kon li pran mouche mete l nan machin ale kote l te ye ak moun nan epi fè arete kò moun sa yo. Wè pou dedomaje tout sa. Dedomaje yo epi mete m nan sèlman pou nonm nan. Afè ti mennaj li al degaje l pou l manje pou l bwè. Non, non, pa gen anyen. Non, men jèn ti moun. Nenpòt jèn fanm. Ou pa te gen madanm Ti Boule? Non. Men yon sèl bagay mwen ta renmen, si yo dakò pou Ti Boule asepte Kris, se moun lakay li pou dakò kounye a la. M ap pran sa angajman pou m vin priye avè l, m ap mennen moun vin priye avè l, mwen menm m ap priye avè l, m ap pran tout tan m pou m priye avè l, pou Bondye libere Ti Boule, pou m wè Ti Boule ak yon Bib nan men l, pou l ap preche, pou l ap di, temwanye men sa k te fè l. Epi pou tout jèn gason sa yo k la, ki nan plizyè fanm, nan plizyè sesi, kote dyab la ka touye w. Dyab la ka touye sèl moun ki nan Jezi, ki bay Jezi kè l. Tout bon. E pa moun ki chita k al siye ban non. Moun ki bay Jezi kè l tout bon. Dyab la pa ka touye, dyab pa ka touye mwen. Dyab pa ka touye mwen. Paske Jezi Kris ban m pouvwa. Li di moun ki kwè nan li, li ba w pouvwa pou chase demon, tout movèzespri. Kèlkeswa moun nan te gen yon dyab sou li, ou di w towo, w ap trennen, genyen ki di w m ap trennen dèyè grenn mwen atè la jiskaske m rive Bewo. Ou konn sa k pase? Dyab la ki bay moun sa kwen an, menm dyab sa pral pase pi wo ankò pou l bay sekrè a, epi pou yo vin tiye w. Ou konprann? Ke Bondye beni nou. Mèsi Ti Boule pou entèvyou sa ke mwen te fè. Bon, pastè, ti nonm sa, jan m ap gade a. Si lòm ta ka fè yon moun tonbe pase yon batè pou l mouri, antere l, pou l leve ankò, viv ankò, lòm nan pa twò fò menm. Twòp bagay pou lòm ta fè, wi. Wè, bay, e pa lòm nan k fè l non, e mistik, bay satan le dyab. Kòmsi.